E monchè, mwen kontan pou nou gen ou ansanm avèk nou maten an nan emisyon an, malgre n ap panse la tou pou nou fè ouvèti lan, pou nou gade kòman seksyon yo leve lè maten, tout moun nou gen nan seksyon yo, n ap eseye rele yo le maten. Malgre m konnen kounye a ou menm ou pa twò nan seksyon an. Ou anwo? Non, mwen Pòtoprens aktyèlman. E sa m konnen. E piga moun yo vin pran w nan men nou la non. Non, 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 yo pa pran m. Monchè, mwen t ap pale de inisyativ sa a ke w pran. Mwen te nan live lan. E m tèlman te nan live lan, m te mande w pou te mete m nan live lan. E pou te call mwen mete m nan live lan, m te fè request lan. Oh, m genlè pa t wè sa. Men ou pa t wè sa paske ou te yon ti jan tèlman konsantre, epi moun yo t ap kesyone w, w ap reponn. Paske m te twouve ke inisyativ lan li louwab, li enteresan, e sitou nan sa ki gen a wè avèk kesyon medikal, nan seksyon kominal, se pa bagay ki fasil, lè moun nan malad, fò yo mete l sou moto, kouri desann, yon seri de bagay konsa. Donk, inisyativ sa a, kote l soti? Poukisa ou pran yon inisyativ parèy? E, bon, mwen salye tout moun, m salye James, m salye Silvio, m salye demwazèl la, m salye Pastè Lefils, ki se menntò mwen, ki fè gen Kaba Strès kounye a. Si tout moun tande pale de Kaba Strès, se gras avèk Pastè Lefils, paske si l pa t vin avèk Radyo Klav nan kominote a, m te ka pa t retounen dèyè a al fè travay sa a. Mwen salye nou mesye, m di nou bon travay, m pa rate ti tas kafe mwen, m toujou pran l chak maten. Si m ta an reta, m al retande l nan aprèmidi. Alò, inisyativ sa a pou nou amelyore sant sante Boden an, se pa rapò avèk kèk zanmi, konsta kèk zanmi ki te fè kèk ti vizit, k al gad, ki wè sant lan vrèman gen nesesite sa a. E premye zanmi ki te pale avèk nou, se te Michel-Ange Lotu, ki te fè nou wè ke sant lan manke. Men nou gen yon gwoup WhatsApp ki gen tout moun sizyèm ladan li. Gwoup WhatsApp sa a gen 3 zan depi nou fòme li. Ebyen, e sou li nou pataje ide. Epi tou, pandan zanmi an bay ide a, epi tou anpil lòt moun, Albert Lotu, ki se kouzen Michel-Ange, ki sou gwoup la, pran bagay la an chaj. Li di, bon, mesye, gen bagay ke nou ka fè ansanm. Si kounye a, nou kapab wè nesesite a, nou kapab kontribye tou pou nou kapab mete. Paske Leta fin mete l ban nou, men yo pa fè anyen ladan l. Ou konprann? Sa vle di ke yon moun bezwen medikaman, yon moun bezwen swen, li pa ka jwenn li ladan li. Kounye a, moun yo te vin di, bon, ann nou wè sa k ka fèt. Menm kote a vre, gwo deba fèt, tout moun di, bon, nou ka fè tèl bagay, nou ka fè tèl bagay. Menm kote a, yo fòme yon komisyon ki gen ladan li plizyè moun, ki gen ladan li plizyè moun ki t al jwenn avèk responsab sant lan. Nou gen kowòdonatè sa a, gwoup moun sa a ki te Joseph Lisabien Mengo, sekretè a se Castel Rézile Direvèy, trezoryè a se madam Edina Tour, delege doktè Moïse Lochard, konseye Jevè Duvilage, mèt Guy Valotu, Damas William, mèt Meyès. Anpil moun te apresye travay sa a, yo fè plizyè rankont avèk responsab sant lan, moun k ap travay yo. Yo vin jwenn yon solisyon. Solisyon an ki sa l ye? Yo di bon, ann al wè kòman nou kapab jwenn avèk tout lòt pitit Boden, swa ki a Pòtoprens oubyen ki aletranje, kòman yo kapab kontribye pou nou wè si n a mete medikaman nan sant lan. Se konsa vre, pandan plizyè rankont fin fèt, epitou yo vin debouche sou ide sa a. Ide a nou gen l lontan, men m potko ka fè live la, paske m potko gen tout done yo. Lè nou vin gen tout done yo, nou wè kantite kòb n ap gen bezwen. Evalyasyon an bay, n ap gen 222 785 goud. E se sa n ap gen bezwen pou n kapab mete medikaman anndan. E doktè Moïse, ki se pitit kominote a li menm, li te wè ki medikaman ki apwopriye avèk kominote a. Ou konnen, alò, nou pa medsen, nou pa konprann bagay yo byen, men nou konnen gen plizyè kategori de medikaman ki bon pou tèl maladi, e gen de zòn ki gen de maladi ke moun yo fè pi souvan ke lòt. Kounye a, doktè a te fè sa pou nou, li etabli yon lis de medikaman, epi tou nou gade l ansanm, epi tou nou di bon, n ap derape. N ap derape a, e sou gwoup la nou te kòmanse kontribye, gen moun ki bay 15 000, gen moun ki bay 20 000 goud, 15 000 goud, 20 000 goud, nou kòmanse ap gade kisa k kapab fèt antre nou. Lè nou vin rete konsa, nou di konsa, nou p ap ka rete sèl la sèlman, nou di fòk nou kapab jwenn avèk plis moun ki pa sou gwoup WhatsApp la. Gwoup la gen yon 80 moun sou li, men gen plis moun ki kapab konnen li. Epi konsa tou, mesye yo te di mwen, Claudy, fòk mwen fè yon live kote m ap pale de sa n ap fè a. Menm kote a vre, epi tou nou gen John Fredna tou ki se yon jèn nan kominote a ki toujou la li menm ki resevwa kòb, chak bagay m ap fè se li menm ki resevwa kòb pou nou. Epi tou nou te di pa gen pwoblèm, n ap mete nimewo kont an bank li disponib. N ap mete nimewo MonCash li disponib. N ap mete yon Cash App ki se Berton. N ap mete, alò, Bertho ki ekri, nou gen yon Zelle ki se Berton toujou ki ekri. La, nou di bon, pa gen pwoblèm, nou pral wè sa k ka fèt. Epi tou menm kote a vre, pou m di ou, jan w te wè live la, jan w di l la, moun t ap poze m kesyon, m t ap reponn. Epi tou moun yo vrèman enterese. Fòk mwen di ou, nou jwenn anpil pwomès. E nou jwenn de moun tou ki kòmanse voye patisipasyon pa yo ban nou pou nou wè si n a fè 222 785 goud la. Kòm mwen konnen Kabastrès gen anpil fanatik, mwen panse, daprè mwen menm, nou prale odela de 222 785 goud la, paske nesesite a ke nou wè li, tout moun wè li, e gen anpil moun k ap swiv mwen. James, ou se youn nan moun k ap swiv mwen tou, sa fè m plezi. Silvio, zanmi pa m, Pastè Lefils, mwen salye nou, e m kontan mesye, pou bèl emisyon sa, paske mwen menm toujou swiv li, kenbe la avèk Radio Clave, pwochènman mwen m gen pou m la tou, ou konprann? Nou. M gen pou m la tou, sa vle di se konsa. M pa konn si ou ta gen kesyon. Ok, donk kounye a, men sa m anvi konnen, sa nou anvi konnen, èske se pwoblèm medikaman an sèlman ke nou estime ke sant lan genyen, oudimwens, èske se pwoblèm n ap rezoud avan an, se li ki pwoblèm n ap rezoud, n ap fin rezoud pwoblèm sa a, apre sa pou n al rezoud de lòt pwoblèm toujou nan sant la? Paske sa ka rive ke nou fin rezoud pwoblèm medikaman an, epi gen de pwoblèm ankò ki egziste, ki vin fè pwoblèm sa a nou rezoud la, lòt pwoblèm nan vin afekte l kòm solisyon. Sètadi, nou jwenn solisyon medikaman an, se vre, ann di pa egzanp, gon pèsonèl la. Pèsonèl la, pa egzanp, yo gon pwoblèm deplasman, yon seri de bagay konsa, espas la, li merite amenaje, sa yo ta vini kòm pwoblèm. Èske nou estime ke n ap fin fè pwoblèm, n ap fin rezoud pwoblèm medikaman an, apre sa n ap avanse, oudimwens, depi n fin rezoud pwoblèm medikaman an, n ap kanpe la? Mèsi James, se yon trè bèl kesyon e m ap reponn li tou avèk tout franchiz. Nou vize de, vwala, anndan pwoblèm medikaman, gon lòt pwoblèm. Jan w di l la, etablisman an, sant nan li menm, fizikman, li gen kèk ti bagay ke nou merite fè. Nou gen nan menm kòb sa a, gen yon pati ladan li, m pa raple m konbyen, ki ladan li tou, ki pou fè yon ti travay reyamenajman anndan sant lan. Paske gen kèk kote anndan, ti dlo konn tonbe, epi tou y ap repentire li, e y ap netwaye l byen pou koz pou l kapab vin pi djanm ke jan l te ye avan. Pou lòt pwoblèm ke ou soulinye pou nou la, wi nou wè yo, nou wè yo, men w konnen bagay la se 1 ou di avan w di 2, n ap gade pou nou wè kòman lè nou fin mete medikaman an, Kòman sa ap bouje? Alò, n ap gen pou nou kreye yon fichye Excel, paske anpil moun ki ekri mwen aprè live la ki di, bon Claudy, alò, fin bay kòb achte medikaman, men kòman medikaman sa pral ye? Èske se yon medikaman ki pral, chak lè m pral bay kòb, oubyen èske medikaman sa pral vann yon fason pou mwen menm, pou m pa bay kòb chak lè? Sa e kèk zanmi k ap di nou sa. Nou reponn zanmi yo, nou di, bon, komite ki la a, l ap toujou voye je sou medikaman an, l ap gen kontwòl sa k ap antre, sa k sòti, ki medikaman ki bezwen, ki fini, èske n pral reyachte. Ebyen nan menm kòb sa a, nou ka di n ap retounen al achte a chak moman. Nou ka konprann ke nou p ap ka vann li depase pri pou peyizan yo podyab pa ka achte li, men n ap toujou bat pou nou toujou gen yon fon de retou ki sòti anndan menm medikaman sa pou n kapab reyalimante sant lan a nenpòt kèl moman ke nou ta gen yon rediksyon de medikaman. Alò se konsa James, m pa konnen, alò pou lòt bagay k ap vini yo nou poko konnen yo, men kanmenm se de bagay sa yo, se etablisman an avèk mete medikaman ke nou te vize an premye pou n kapab wè kòman n kapab bouje avèk sant Boden. M p ap kite w ale pou m pa poze w kesyon sa a non. E prezidan an te vin anwo a pou l te aji sou kesyon wout. Prezidan an mouri, li pa gen tan jere anyen non. E tèt chaje. E kòman n ap gade kesyon wout la la? Paske gen de kote nan Gran Gwav. Lè m di gen de kote a, mwen lye Grann Kolin. Lè m di mwen lye Grann Kolin nan, se kòmsi m tou, lè m di Grann Kolin nan, m tou pale de senkyèm e sizyèm. Ok? Epi gen Dano. Se pou mwen menm de kote ki bay anpil moun eklere, ki bagay, men jiskaprezan, baz ki pèmèt ke gon lyezon ki manke fèt ant rès pati kominote a avèk zòn sa yo, se kesyon wout la. Donk, e kisa w konnen, èske w konnen nan sa k ap fèt pou kesyon Grann Kolin, e nan ki nivo kesyon wout la ye kòmsi nan priyorite tout enstans k ap reflechi yo. Lè m di tout enstans, li kapab dyaspora yo, li kapab Leta, e menm si fò n mete yon gwo pwen dentèwogasyon dèyè Leta a ke m di a, e gwoup sitwayen, gwoup sitwayen k ap reflechi, òganizasyon. Donk, kote n mete wout la nan nivo refleksyon nou nan Grann Kolin? Mèsi James, ou pral fè m pale de defen an. Ou pral fè m pale de defen an, mèsi. Vwala, bon, nou ka di l konsa, se defen vre, se defen vre, malgre jan sa ye, malgre nou pa t renmen l. Ya, malerezman ke nou, pa gen moun ki t ap vle l konsa la, pa gen moun ki t ap vle l konsa, men konsa l vini, bon, kounye a n ka pale de defen an. Alò, defen an te fè vizit li 22 desanm 2017, lè sa a, se te pou Radyo Klav ke m t ap frape. Si w ka gade, m te mete yon ti videyo yè sou paj RDC a pou tout moun te kapab rewè kote misye t ap pale, li t ap di, bon, e li te an 2017, li te di an 2018, e karavàn nan ap nan tout peyi a, e ti pa ti pa nou kapab jwenn li. Brèf, sa pase konsa tou, nou pa janm gentan benefisye anyen. Men kèk zanmi di konsa, malgre m mete pòs la, m pa t ap jwenn anyen tou, malgre l te la. Menm kan l te la, m pa t ap jwenn anyen. Sa kèk zanmi di nou yè. Epi tou, vwala, e pou dosye wout la, monchè, ou konnen ke nou fè plizyè emergency lane dènyè, mwen te lanse yon kòlèk de fon, nou te ranmase ti kòb, nou te fè yon gwo travay. Mwen menm, kazèk yo, avèk anpil moun k ap viv nan kominote entènasyonal la, nou te reyini yon ti kòb, nou te fè yon ti travay pa rapò avèk yon bouldezè oubyen yon traktè konsa, ok, yo te ban nou de materyèl, yo te ban nou. Pandan de fwa, de travay fèt. Youn te soti pa Jakmèl pou te vini, ki rive Cheridan li kanpe, traktè a pa janm tounen ankò, malgre nou gen ti fon ki disponib jiskaprezan pou n te jwenn traktè a, li pa vini. An 2018 ankò, nou te fè yon travay. Men ou konnen, lè w fè travay sa yo, lè w fè travay sa yo, se yon travay ki, se netwaye ou netwaye. Sa vle di, gen yon lapli k ap tonbe, nenpòt lapli k tonbe, li relave l ankò. Ou konprann? Aprè, aktyèlman la, wout la vrèman vin vrèman nan movèz eta, nan moman ke n ap pale a la, paske li vrèman pa bon. Men, pou dyaspora yo di a, gen anpil moun nan dyaspora yo ki renmen Grann Kolin. Gen anpil moun nan dyaspora yo ki apresye kominote a. Konsa tou ka gen moun depi yo kite, yo kite nèt. Men gen moun ki montre w ke yo renmen. Ann pran egzanp, gen de moun ki toujou ap vin konstwi de kay an mi. Ou t ap pale de sa, wi. Ou t ap pale de sa, m te renmen apwòch lan, wi. Pa kite lakou w tonbe. Nòmalman, sa vle di gen moun k ap viv aletranje kounye a, men le pli souvan se nan kominote a ou sòti. Alò, e pa menm le pli souvan, dirèkteman se nan kominote a ou sòti. Lè w sòti la, si papa w te kite yon kay, si manman w te kite yon kay, ou kapab vini, ou swa w pa ka fè l an mi, men achte bwa, siye bwa, oubyen vin avèk, kounye a bagay yo modènize, achte bwa de pa kat, achte plywood, achte lòt bagay, vin wè si w a reyamenaje kay sa a. Fò w kenbe lakou. Fò w kenbe lakou w pwòp, ou konprann? Fò w kenbe lakou w pwòp yon fason pou w kapab fyè de lakay ou. Menm jan mwen m ap pwomote l, m ap fè yon foto de li, e m ap fè yon bagay, pase m te lage yon ti foto, anpil moun ri li, men li gon reyalite, paske si w vini, w ap antre nan ti kay la kraze konsa, depi Kabastrès ap pase nan zòn nan, l ap fè foto, lè sa w ap gade, w ap wè foto w sou entènèt, paske lè sa ou pa, kòm dyaspora, ou pa t fè yon travay avan pou te kapab amelyore kay papa w la, ou konprann? Moun yo toujou prè. E sa w ap di a la, l valab pou tout dyaspora yo, wi, ki nou te lavil, ki nou te nan seksyon kominal, se kenbe lakou. Nòmalman, kenbe lakou w pwòp. Sa vle di ke. Se pa menm dyaspora menm, ni moun k ap viv Pòtoprens, ni moun k ap viv nan vil la la, ou konprann, e fò kenbe lakou. Le pli souvan, ki sa moun. M al nan lakou Bouriko, m wè misye gon bon ti lakou. Lakou kiyès? Bèl ti kay. Bouriko. Ah, ok, trè byen. Alò, e se konsa, wi, gen moun nan ki Pòtoprens, pa egzanp, li leve manman l, li leve papa l, li mete l Pòtoprens. Epi tou aprè sa, yo kite lakou a, swa raje ap pran ni, bagay. Men e kou moun nan mouri Pòtoprens, aprè sa, yo plonje andeyò avèk li nan semèn ke l mouri a, pandan l nan mòg, lè sa a, moun yo pral grate ti tè. Ya, netwaye ti zèb ki nan lakou a, lè sa ou wè lakou a vin fre. Non, m pa renmen l konsa. M ap toujou di moun yo sa. Kit yo vle l, kit yo pa vle l, m ap toujou di ba yo konsèy sa, paske gen moun ki apresye l. M ap toujou di yo fòk yo tounen vin fè netwayaj e nan lakou papa yo, nan lakou manman yo, yon fason pou kenbe zòn nan byen fre. Mwen menm, m ka fè pwomosyon pou zòn nan. Lè m pase yon kote m wè yon bèl kay, yon bèl ti kay, epi tou m ap fè foto li, m ap poste sou entènèt la, m ap di, bon, sa se lakou entèl, e bon bagay, bon bagay, kenbe la. Alò, dyaspora, m panse ke yo byen. An nou bay kowòdone yo non, pou moun yo ka kontinye kontribye. Ok, ban m al bay nimewo a yo la. Nimewo MonCash Fred, n ap jwenn John Fred Natou, se 38 62 29 44, m ap repran. W a rebay li pou mwen tou aprè, James. 38 62 29 44. Gen yon kont Sonjebank an goud ki se 100 146 20 17. Gen yon kont an dola, se toujou sou non Fred Natou, ki se 911 069 102. Epi tou gen yon Cash App, epi tou menm Cash App la gen Zelle sou li, ki se Topaz Bertho 754 304 40 90. M panse m voye ti flyer a ba ou, w ap kapab repataje l avèk moun yo pou mwen, James. Mèsi zanmi m, mèsi Pastè Lefils, mèsi Silvio, patnè pa mwen. E nèg sa yo avèk, oh, gon nèg fò m salye l, fò m salye l. Otounes, m pa konn si m byen di mo a. Otounes, pa vre? Antunes, wi. Antunes, se youn nan nèg k ap frape anba menm jan avèk nou mesye, e avèk Silvio, bon bagay. Gen Jean Michel tou, nou genyen Timo Meli Melo. M ale m koupe cheve m anba avan yè, m pa t jwenn moun, m te retounen. M swete ke lè m desann anba, m koupe cheve mwen nan biznis li an. Mèsi mesye, bon tas kafe, m ap bwè pa m nan la jiskaprezan, m pa konnen konbyen moun k ap bwè l ansanm avèk mwen, mwen menm pa m nan m ap bwè li. Kenbe la mesye, bèl emisyon, frape, mwen m ap vini. Bon bagay, kamarad.